mes amours, kijan nou ye, nou anfòm? M pase di nou eskiz pou reta nou bay sou gwoup lan, HDE Production tirè 509 lan. Nou pa bezwen pè, n ap travay pou nou, ok? Trè byento nou pral gen bagay nan men nou. Nou mèt poze nou, ok? Nou mèt poze nou. E m ap di nou mèsi pou pasyans nou paske n ap tann feyton an. Nou mèt poze nou, pa dekouraje. Toujou kontinye tann, trè byento pral gen bagay, nou pral enjoy nou ok tchao! Jan ke nou tande l la, sa aktris la di nou an, e sa. N ap kontinye travay e n ap travay e n ap di tout moun mèsi paske nou te abòne avèk chanèl la e pou pasyans nou, kontinye abòne, kontinye fè zanmi pa nou, fanmi nou abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè. Nou konnen, chay la lou se vre, men n ap travay, n ap ba l bon bagay, Pwal gen bagay, pwal gen bagay, gen bagay. Bonswa tout moun, so nou konn sa li deja, se Tchipo reyalizatè HDE Production tirè 509 la. So e map felisite nou wi pou pasyans nou e map felisite chak grenn moun ki te ban nou grenn abòne e pa ezite Kontinye pataje e fè fanmi w zanmi w abòne pral gen bagay so reyalizatè ap travay so pwodwi yo la nap travay nap travay yon epizòd nou an repetisyon pou lòt feyton sa vle di pral gen bagay voye moun abòne ok pran pasyans semèn kap vini yo la pral gen bagay nan men nou e m pap ban nou manti nou pap regrèt ke nou te abòne so nou wè sa l ye nou wè sa l ye.